Welcome guys! Bienvenue sou chanèl la. Pa bliye, nou renmen travay ke w ap fè a. Mèsi dèske w toujou la ap sipòte nou. Nou pote yon bèl videyo pou ou jodi a, ok? Ann al enjoy ansanm avèk mwen. Ok, jan n ap gade la, se mwen menm ki pral fè boulèt, meatballs. So, mwen ap koupe vegetable mwen yo, ki se piman pwavwon dous. Epi, mwen te gen onyon, zonyon ke m ta pral koupe tou pou m te kapab mete ladan li. Mwen koupe yo an peti de, ou kapab koupe yo nan fason ki fè w plezi, men kòm se pou boulèt, m koupe yo ti kare, ti kare, ok? Epi, apre sa, lè m fin koupe yo, mwen pran sitwon mwen, mwen koupe sitwon nòmalman, mwen mete nan vyann nan. Vyann mouli li ye, nou pa bezwen lave li, mwen m pa vrèman kondane yon moun ki lave l, paske chak moun gen preferans pa yo, ok, mes amours? So yeah, mwen fin koupe sa m te gen pou m te koupe pou m mete ladan li. Apre sa, mwen mete sitwon, mwen mete yon grenn sitwon, epi mwen bat pou m fè asid rantre ladan l, yon fason pou l kapab gen bon asid. Epi mwen te kite l repoze pou yon moman, menm ke m pa moutre sa nan videyo a, paske videyo a pa long, m pa t vle fè yon videyo ki long, guys. Apre sa, lè m fin mete sitwon nan tout pati nan vyann nan, mwen pral mete epis ke m te deja blende la. Nou gen videyo epis la sou chanèl la, si yon moun ta renmen gade l. Mwen met ti kal sèl, paske m p ap mete magi. Epi mwen fin mete sèl, m lave men m, apre sa m seche men m pou m te kapab kontinye fè travay la, paske mwen pral itilize men m pou tout sa m gen pou m fè. Epi mwen pran epis lan, mwen pral mete 3 kiyè epis, je crois. Vyann nan pa t twòp, li pa t yon pakèt vyann, se te 2 liv vyann sèlman. Epi ou konnen nan koutim ayisyèn nan, nou mete vyann, nou mete pen mouye nan boulèt nou. So, mwen tranpe ti pen mwen ke m te genyen. Epi, mwen pral mete l ladan li. Lè m fin mete epis tou sa. Apre sa, mwen pran epis la, m mete 3 kiyè epis. Epi, m sizonnen vyann nan. Èske se sizonnen? Mwen asezonnen vyann nan. Mwen mete yon ti poud adobo. Mwen mete lay ankò. Yes, mwen mete lay. Paske mwen renmen lè manje a gen bon kou lay. Malgre epis la te gen bon bagay ladan l, men m still mete 2 kiyè lay ankò. Se lay moulen. Apre sa, m mete ti seasoning adobo. Mwen mete ankò black pepper. Mwen mete yon ti, m toujou bliye non bagay sa, ok? M ap mete non l pou nou nan videyo a. Mwen mete ti black pepper mwen, epi mwen mete yon ti paprika, m kwè m ap mete a la fen. Apre sa, m ap mete curcuma pou si o ka ou nou ta kapab wè li gen yon bagay jòn sou li, se curcuma mwen te mete ti kal avèk paprika. Kounye a la, n ap brase pou n ka fè tout bagay yo byen rantre nan ti vyann nan. Nou brase, nou brase, nou brase. Nou ajoute sa k te manke. Yes, an nou swiv ansanm avèk mwen. Apre sa, m pral mete vyann, pen an. Mwen byen, byen, byen brase, nou konnen. Se vyann moulen, fòk m bat pou tout ti pati kapab jwenn sa ki manke. M mete yon ti kal epis ankò, paske m te santi li kapab manke epis. Mwen mete yon ti kal epis ankò sèlman. Apre sa, timoun, mwen mete pen mwen ki te deja ap tranpe. Nou wè, m pa mete twòp pen non, men m mete pen. Apre sa, m pran men m paske kiyè lan pa t ap fè travay ke m te vle a. Lè m fini, m mete lwil mwen byen cho. M pa mete l twò, twò, twò cho, men m mete lwil mwen cho. Apre sa, m pran yon pla, yon plat, epi m mete farin, ke m pral pase nan farin. M ap fè ti boul mwen yo. Ok, nou fè ti boul nou yo, pa twò gwo, pa twò piti, pou anndan vyann nan ka byen kuit. Apre sa, m te mete li, epi lwil la te gentan cho, nòmalman, mwen fè boul, boulèt yo, epi mwen mete. N ap fri lè boulèt. So, se te konsa guys, nou te prepare yon bon ti boulèt, nou te prezante li byen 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 prezantab, nan, avèk ti leti, tomat, tout sa, nou pa t fè gran choz. Epi se la m te gen lòt bagay ke m t ap prepare, ke m te tou pwofite moutre nou, se pa t sa, sèlman sa m t ap fè. Mwen te mete yon papye anba l pou absòbe grès la, pou ke pa t gen lwil nan plat ke m t ap prepare a. Hein? Le goût de ça. Regardez-moi ça, mes amours. Antouka, mèsi, bye bye, bizou tout moun ki t ap gade m. Èske w te gade videyo an? Pa bliye like, share, epi kite yon kòmantè pou nou. Mèsi, mes amours. Bye bye.